Bonjou, bonswa fanatik. Deja yon gwo mèsi a chak grenn moun ki tap tann live lan ki pat gentan fèt la. Nou konn kijan mouvman Ayiti a ye, entènèt se Ayiti dòmi, entènèt ap dòmi an Ayiti. Deja, sak fè m vini la, m pa vini pou m fè tiz, pou m fè dat tankou jan moun yo ap di l lan. Men m vini pou m kapab pale ansanm avèk fanatik yo pou m di yo si yo wè nou pat lage, se pat fot nou, nou tap prepare kèk bèl bagay pou yo. Men avan tou, Ann pran, ann fon ti lojik. Gen moun k ap di Izo depoze zam. Lè w di Izo depoze zam, èske w pral ede l vrèman avèk sa ke l pral fè a? Lè w ap di la, nèg la pa ale nan lapolis, èske w pral ede l vrèman si l chwazi vann dlo oubyen pap padap? Sa vle di la, dèfwa moun ap di w kite yon bagay pou fè yon bagay, li pa ede w vre. Kisa m vle di pa la? Tankou lè m te konn ap fè analiz de feyton, m te konn ap pale de feyton moun, nou konn ap di m konsa fè afè pa m. Kounye a m fè afè pa m, Nou pa ede m vre. Nou pa sipòte l vre. Gade bèl ti video m ap fè, bèl ti video refleksyon. Konbyen fwa nou pataje l? Konbyen fwa l fè 15 000 vi, l fè 10 000 vi? Lè sa nou ede m pou m rete nan medyokrite an. Lè sa se pa mwen ki chèche l non. M chèche sa ke nou renmen an. Sa nou anvi an se li m ap ban nou. Ebyen fanatik, deja, kounye a la m ap chanje banda yo. M ap ban nou yon sèl bagay. Travay ke m fè ak sa ke m pral pote pou nou yo, m sipoze wè nou fè yo fè views, nou pataje yo. Zanmi m, se Acteur Evens. Gen anpil bagay ke m pral pale wi, sitou sou live k ap fèt pita a, oubyen demen si Dye ve. Ou wè live sa mezanmi, se tann li. Live ou wè ke nou pral pale de prèv de lavi an, se tann li. Paske feyton sa m konnen l manke w. Konsa l manke m tou, paske dèfwa m konn ap gade epizòd yo, m sonje lè m konn ap filme, m sonje lè m konn ap fè montaj, wi m sonje lè m konn ap jwe. Ebyen mezanmi, jan w wè m di nou an, gen bagay ki pral tonbe sou chanèl sa ki se Rap Kreyòl Avi. Ou menm ki ta vle konnen tout sa k pral tonbe sou li, si w poko abone, abone. Si w poko aktive ti klòch notifikasyon an, aktive l pou tout bagay k ap tonbe. Kòmante, like, epi w ap wè yon bagay. Ou pral wè se ou ki pi bon fanatik mwen. Paske trè byento, m ap pote tout sa ke n ap renmen. Mezanmi, pa bliye non, nou p ap jwenn tout kalite buzz non, men n ap jwenn kèk ti bagay kanmenm. Sitou de zafè atis yo, sitou de zafè sinema. E mwen menm ki di sa wi, Louguens Desrosiers, aktè Evens, aktè pa w la, zanmi w lan, frè w la. Ebyen mezanmi, al swiv mwen sou la Perseverance. Paj Facebook mwen an, ou wè jan l bèl la, ou wè jan l bèl dèyè do m la, ebyen paj Facebook sa, se pou nou la, n ap jwenn tout videyo refleksyon yo nèt. Apre yo fin tonbe sou paj lan la, n ap vin jwenn yo sou chanèl sa. Deja, mèsi, ebyen n ap wè wi mezanmi. Yo pa t kite yon moso lajan, yon moso manje pou li. Yon fanmi kote ke se li menm ki chache pou l manje, kote ke li oblije ranmase ti boutèy atè pou l kapab bay tèt li manje. Se yon bagay ki grav anpil lè yon jenn gason, lè yon ti jenn gason konsa ap grandi pou l pa gen pèsòn pou ki pran ka l, pèsòn pou ki ede l. Men nan fasad sa l te panse se li k pi mal, men Bondye ba l yon leson pou l montre ke li alèz pase anpil moun ankò. Pandan l ap ranmase yon boutèy konsa, li pral etone sou yon jenn gason ki chita, e jenn gason an fre anpil. Jenn gason an fanmi l gen anpil lajan, se pran ti plezi l, dèfwa vin chita anba yon ti pye zanmann, jis pou l kapab pran yon ti van, paske se la li ka rilaks li. Men Janti li menm ki parèt sou jenn gason sa ki se Evens, li te oblije apwoche l pou l ap esplike l kijan li fre, kijan li bèl, l ap mande l.